James. E kòmsi se yon pwen vin gen lan dada nou kounya, whatever. E pa yon pwen, sa yon mal. Yon mal. Wi, sa se yon mal. E ou fè tout moun nan sispèk nou. E pa ou? Nou di konsa, kay sa nou pa pral mande ladan l menm, nou pa pral brase moun ladan l. Ou di non, fòk n al ladan l. Men kounye a prèske tout zòn nan fin konnen n antanke gwo brasè. Kounye a la e pa ou? E kounye a la. E pa ou? Ok. Bourik di vini. Yon nouvo vwazen fèk nan anba a la, nan kay vè w la. Yon nouvo vwazen. Nan kay vè w? Wi, yon nouvo vwazen. Bon, pa gen kay vè bò isi a non. Ede l pote, ede l pote, nan ede l pote, m pran yon savon. M pran yon savon spring. Yon spring? Yon spring. Yon Sprite. Yon savon spring. Sprite pa spring. Sprite. E ou ki te pran l? Ah, e ou ki te pran l, monchè. Ah, ok. E ou ki te pran l. Sa vle di ou kwè a Lapenn vin bò isi a? Lapenn vin. Nou pa konn wè, nou poko al lakay li menm? Ditou. Poko kwaze je sa menm? N al nan kay la, men e pa li ki te ladan l. Yon lòt moun. Ah, sa vle di yo gentan moun ki te ladan l la ale, yo repase li. Oh. Men piga yon moun nan zòn nan gentan esplike l kijan nou ye non, si yo wè n nan apatman an. Bon, je ne crois pas. Sa n ap fè? N ap pote boure oubyen n ap. Ou pa pè? Sa w t ap fè? Bon, m pa pè non. Ou wè m pa pè? M pa tèlman pè non. M pa E si yo bare nou? Non, si yo bare w, monchè, w ap gentan sove. Ki te mele bòbòt mwen yo bare m? N ap fè kwa sa? Enben, ale non, m ap. Kòman ale a? E pa sa m gaye apò la. Nou pral ansanm oubyen? Nou pre lon. Nou pre lon. Nou pre lon, monchè. Dakò, dakò. Ale, mèsi. Enben, e pa sorry pou reta, monchè. E fè w sa, m pran plis gaz flòka epi oubyen ou vin. Ou gentan vòlè yon kit epi ou pa fè m dòmi tou? Non, monchè, e lè m pase nan koub la menm mwen pwofite an tou pran. Vòlè a e nan san w li ye menm. Aprann m aprann li men. Vololoji m aprann. E la? La monchè. E tou nan frè. Yon ti wè di la. Dousman. Pa konfonn sèvis yo, e l ap chwazi sèvis prefere l. Bonsoir monsieur. Bonsoir. Nous sommes des agents Bicabra et nou fè des livraisons à domicile e nou wè ou gen yon nouvo pèsonaj nan edifis lan, nou te vin pou ofri w kèk sèvis. Nou ka antre? Ok. Non, chita, non, chita, chita. E nou ofri sèvis e kòmsi achte dlo, achte e fè makèt, e again, nou kòmsi repare televizyon, radyo, telefòn, tankou telefòn sa nou ka repare l, rimòt, e mont, mont, e kounya la epi answit nou repare sandal, kawoutchou epi kwiv, e answit nou mete lens fwontal, nou mete, nou fè akrilik, nou fè men miki, pye miki, pakèt elatriye. Bon kounya la nou vin la, kòmsi n pwopoze w sèvis yo, ou ap di ki kalite sèvis ou bezwen. Nou chanje kòb. Ah, nou chanje kòb. Wi, se mwen ki direktè konpayi an. So, sa se ajan mwen. Kòman konpayi a rele tou bay non an, pa pa. Konpayi a rele tout patou. Monchè, san dekoupe pawòl nou pou m di nou byen, pami pakèt oubyen pami tout sa ke nou di la yo, Opsyon, opsyon. Opsyon yo, m pa vrèman need yo, m pa vrèman bezwen yo. Ok. Ou konprann? Men, pi gwo pwoblèm mwen, m se yon nèg ki pa renmen al labank. Pafwa lè m pral depoze kòb, m wè m pral Nou fè sèvis kòmsi bankè, sa vle di ou gen dwa bezwen fè yon depozit, yon transfè dajan, nou fè l pou ou. Si w vle itilize non w, se toutafè, si w vle itilize non nou, nou gen diferans pèsonaj nan ajans lan Fò m di w tou, m se yon direktè ki rekonèt patou dans le monde. Se yon biznis mwen an. Misye vann jet, l achte cheve. Se vre m pa vrèman konn non mwen. Li vann. Epi, e kòmsi se Bondye ki te voye nou la. Monchè, fè nou konfyans, fè konpayi Jimmy an konfyans, tout bagay ap mache an byen. Ah, enben m t ap gade pou m wè kòman demen se m te ka al fè yon ti deposito la. Jodi a menm wi, kliyan mwen yo. Depi se moun k ap travay avè m, mwen fè l konfyans. Menm kote an, moun k ap travay avè m nan. Se ban nou nimewo account lan epi epi li pral depoze. Epi lè nou vini. Bon, nou pa gen pwoblèm. Nou, apre sa nou menm n a pale de enterè. Wi, enterè. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, mezanmi, se. Se sa ke m t ap chache wi. Oh. Men sa se pati ponn, sa se pati dola. Tann mwen m al chache yon kaye pou m ka make enfòmasyon. Ah, ok, nou pa gen pwoblèm. Ok. Yeah. m al di yon bagay konsa. Se ou k ap fè m sa. Non, non. Non, nou pa fè anyen non. Non, e serye, Edouard. Non, pa fè m tenten konsa. Mwen kanpe pou mwen. Mwen di w sa, piga w fè m radòt konsa. Ou pa dwe fè m tenten konsa. Hein? E pa konsa kondisyon an te ye. Mwen di w konsa ke w ap tiye nèg la, w ap tiye nèg la epi mwen menm m pral pran zonbi a. Salopri a mache kaka nan jaden mwen, epi l parèt lakay nan boutik mwen, mwen nan vòlè sirèt li, m di w ke w ap manje, w ap touye l epi mwen menm m pral pran zonbi a. Se sa ke m te di w. Epi ou nèk, ou nèk fè m wè ke ou fè tout bagay yo pou kò w. Ou sou renmen tout. Ou sou renmen tout. Eskize mesye, tann mwen. Ban, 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 ban m wè plim sa pa. Pa, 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 pa ekri m al pran lòt. E pa sa m te pale ansanm avè w. Tann mwen. Ou pa ka fè m tenten konsa Edouard. Hein? Nèg la rantre nan kay mwen li vòlè, li rantre nan jaden an, li twalèt, m di w w ap touye l, epi w ap touye l epi apre sa, mwen menm m pral pran zonbi a. E pa sa m te di w? Ou fè kòmsi ke ou pran tout, ou tèlman renmen tout pou kò w, ou tèlman renmen, ou tèlman renmen tout pou kò w. M pa renmen tenten konsa w fè m non frè m. E sa w wè, apati de jodi a, mwen ansanm avè w, nou pa nan fè jan de dil sa ankò. M ap frape ansanm, m ap frape ansanm avèk Frantz. Oh! Edouard? Tann mwen. M pèdi 2 zonbi men gade m fè benefis.